Ou p ap janm tande yon, m sonje depi lè m ap fè reto 2007, mwen wè yon ti nonm ki nan Delimat Klèsin, ki te chèf Delimat. Mwen a tounen Ayiti 2022, jiskaprezan se li menm m wè ki chèf Delimat. Ou pa janm wè yon nèg nwa nan tèt anlè yo ki gen aksè avèk makèt. M ap sonje gen yon patnè ki t ap esplike, li di poukisa diri vann chè Ayiti konsa. Li fè kòmand yon stòk diri e konbyen milya de dola ameriken pou l fè pou l al envesti Ayiti. Lè li rive Ayiti, nèg yo di se 2 moun oubyen 3 moun ki gen aksè pou dedwane diri nan peyi a. Men se kwa sa? Jodi a m panse se menm bagay pale franse sa ki mete n nan nivo n rive a jodi a. Lè vòlè yo bezwen vòlè, y al pale franse. Lè vòlè yo bezwen fè kidnapin pou n pa konprann sa y ap di yo, moun ki, sitou moun ki pa konprann yo, ki pa t fèt 2 jou oubyen ki pa t gentan gen yon nivo avanse pou konprann sa y ap di yo, yo pale franse. Yo p ap janm pale kreyòl pou n konprann. E se sa k fè zafè franse Ayiti a se yon obstak li ye pou peyi a osi. Kiyès ki responsab mizè, doulè, moun k ap mouri kounye a? Se lè politisyen ayisyen. Klas yo rele klas mafya ki rele boujwa, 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 bon m p ap di boujwa paske boujwa m te di sa deja se yon klas nòb. Klas fatra m tande yo rele biznisman nan. Klas mafya ki rele biznisman nan, se yo ki met Ayiti nan nivo li ye a. Kòman w konprann m se nèg nwa m pa ka m pa ka achte yon m pa ka achte yon kantite diri pou m al vann Ayiti? Kòman w konprann m se nèg nwa m pa ka m pa ka ouvri yon makèt? Gen yon jèn gason ki te anba lavil l ap di m, alò li misye gen ide pou l al ouvri yon makèt. Epi misye di nèg yo li pral ouvri yon makèt. Epi pandan misye ap sot anba lavil, malgre misye te anndan yon blende, yo asasine l nan Dèlma 42. Nèg yo ouvè l a bal, paske l te gen ide pou l al fè yon makèt. Sa vle di nèg nwa pa gen dwa panse. E sa k mèt peyi a, se peyi pa nou. M sonje Boulos te di nan yon emisyon li t ap pale, li di ke se pou nèg nwa oubyen ayisyen pou y al chèche, pou y al chèche tè papa yo an Afrik. Kòmsi tè kote l a e tè papa l li ye. E Boulos pa ayisyen. Ou pran nasyonalite. Men nan san w pa ayisyen. Donk jodi a m panse se konsyans sa nou pa genyen pou n di ey, fò n fè yon feso. Fò n fè yon mea culpa. Fò n chanje yon fizi depòl. Pou n di gade, menm jan nèg sa ka kòmande diri a m ka kòmande l tou. E m byen kontan ameriken kòmanse cancel viza vagabon sa yo. E si e si n rive nan nivo sa ameriken kontribye bokou ladan l. Paske 99 pousan byen nèg yo se Etazini yo ye. Madanm pitit yo se Etazini yo ye. Si ameriken ta deside yon jou li ta ban nou, li ta vle ban nou yon kout men, li ta di gade mesye tout nèg ki gen madanm Ayiti m ap voye yo bak a tout pitit ou pou y al Ayiti. Li ta trouve pou met sekirite nan peyi a. Kiyès ki responsab? Les politiciens, la classe mafia, la classe mafieuse d'Haïti ki responsab sa k rele biznisman yo ki rele boujwa mafya yo, les corrompus d'Haïti. E yo vin jwenn menm nèg tèt grenn ankò antre nan antre nan lojik la tou. M ap gade Don Kato k ap di k ap di Dimitri Vorbe frè m. Se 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 du vagabondaj. Don Kato frè m. Alò a ki frè m? E m sonje lè yo pral asasine prezidan Jovenel Moïse, Dimitri fè yon tweet. M te m te save li sou sou kont mwen. Misye di kawòt la kwit. Misye di mango a mi. E misye misye siprime tweet la rapid, men gen anpil moun te gentan wè l. E misye rive pi lwen pou l di konsa, fò w koupe mouda bannann nan, e koupe fèy yo, e se si w pral wè kote nèg yo premye kout manchèt nèg yo bay prezidan Jovenel, yo koupe pye prezidan Jovenel, yo kase ponyèt li. Yo pete zye l. Sa pa sekrè pou pyès moun. Men si n t ap fè peyi, ou panse moun sa yo te ka retounen Ayiti yon jou? Nou p ap fè peyi. Jodi a sa k mete n nan sa? Se politisyen ayisyen ki mete nou nan sa. Klas mafyez yo rele boujwa Ayiti, mafya yo rele boujwa yo. Epi se medya. Premye premye pati ki kòmanse sakrifye Jovenel Moïse se les médias d'Haïti. E jodi a youn youn pa vle pa pa vle tout jodi a tout kòmanse santi konsekans lan. M ap tande Rony Colin k ap di l regrèt li te li te li te li te anfas Jovenel men se sa. Men l two ta. Se pa kounye a pou vin regrèt Rony Colin ou te anfas Jovenel Moïse. Nèg ki gen bon sans, fò te wè Jovenel Moïse sou yon bon pant, yon bon pant, fò te wè ki kote Jovenel te vle ale a peyi a. Men lè zavèg, nèg ki gen bwa nan je, pa t janm wè anyen. E jodi a, ki kote n ye? Aprè 10 mwa asasina prezidan Jovenel, ki kote n ye? Nou vin 4 fwa, 10 fwa, 5 fwa pi mal ke jan n te ye a. Jodi a pastè ki te ka defann peyi, ou wè se nèg sa yo ki kanpe anfas Jovenel ki te fè manifestasyon. Lè sa m touye machin, m te fè aksidan, m di, lè sa m di nèg sa yo pa de Dye. Yon nèg ki la pou lapè, pastè, ki la pou lapè. Les 5 dons ministériels, ou gen youn ladan yo, alò ou met tèt ou ladan, ou pran youn, ou di ou se pastè. Epi jodi a pou ou menm w ap fè manifestasyon kont prezidan. C'est quoi ça? Jodi a, nèg yo bay timoun yo zam, yo ba yo galil, yo ba yo 9 milimèt pou mache fè aksyon. E jodi a, sou kiyès yo al tire ankò? Sou menm klas, menm sosyal. Mwen menm m twouve nèg bandi sa yo sòt anpil, men. Nèg yo sòt, yo egoyis. Ou pa ka tire sou mwen, m sanble avè w. Ou pa ka tire sou mwen, m sanble avè w. Men kot moun ki te ba w bal la? E m sonje Ti Lapli ap di sa tout tan sou nan emisyon li toujou pale, li di li pa konn vwayaje, li pa gen paspò, li pa gen viza. Kòman l fè jwenn zam? Donk jodi a se yon sosyete ki pouri santi, fòk yo ta refòmate peyi sa. Donk kòman ou konprann jodi yon nèg ki pap vwayaje, pa gen viza, ki pa gen anyen, epi li gen aksè avèk grenn bal, li ka fè yon grenn yon zam ki koute 10 000 dola ameriken. M panse jodi a, si n ap fè peyi, si n ap fè, si n ap fè peyi, si n ap fè, si nou vle konstwi yon sosyete, gon jan pou n fè l. Kiyès ki responsab? Pitit Youri pa, li pa gen pitit Ayiti, madanm Youri pa Ayiti. Madanm Steven Benoît pitit pa Ayiti. Pitit Martelly pa Ayiti. Kisa Martelly bezwen pou l Ayiti, pou l prezidan Ayiti? Poukwa? Ou pa gen pitit Ayiti, madanm ou pa Ayiti, ou pa gen pèsonn Ayiti, sa w bezwen an Ayiti? E se poutèt rezon sa ki fè w wè yo p ap janm bat pou mete sekirite nan peyi a, paske pitit yo, yo gen sekirite. E non sèlman yo gen sekirite, se yo menm menm gang yo, se gang yo yo menm yo ye, se gang prive yo. Yo di yo lè pou detwi, yo di lè pwòp yo, yo detwi moun lè yo vle. Se yo menm ki pase yo lòd. Se yo ki di yo men ki moun pou detwi, men ki lè pou detwi, men kòman pou detwi. Donk jodi a m panse fò n fon mea culpa. M panse jodi a fò n fon chanjman. Klas politisyen sa li echwe. Klas politik sa li echwe. Fò n di tèt nou fò n fon lòt bagay jodi a. Donk, m panse jodi a si prezidan Jovenel Moïse rive asasinen, medya ayisyen, radyo ayisyen yo se yo se yo ki kontribye an grann pati nan asasina Jovenel Moïse. Paske yo fè tèt pèp la kòmsi yo montre w se Jovenel Moïse ki pwoblèm lan. Pandan 4 an Jovenel Moïse te nan pwoblèm yon peyi. Pandan 4 an Jovenel gentan ame tout gang sa yo nan peyi a pandan 4 an. Mesye, enpe de konsyans. Poukisa se yon zam nou ba yon jenn gason Ayiti? Poukisa se yon galil nou ba yo? Poukisa se yon 9 milimèt nou ba yo? Poukisa se yon AK 47 nou ba yo? Poukisa se nou ba yo? Poukisa nou ba yo yon M 30? Poukisa se sa nou ba yo? E Dimitri Herard tèlman konn sa l ap fè a pou yo asasine prezidan Jovenel Moïse, m te di sa nan premye videyo m te lage an. Chak erè ou fè w ap peye l, prezidan Jovenel fè erè l peye erè l. Le 7 fevriye 2021, lè Dimitri Herard te arete madan prezidan, lòt bagay, fè briganday de yo, prezidan Jovenel te sipoze elimine Dimitri Herard. Pa elimine kòm chèf non, tire l sou plas piblik. Jodi a pa t ap gen 7, pa t ap gen 7 jiyè jodi a. Men gras avèk 7 fevriye, li vin pwodui 7 jiyè. Kiyès ki lakoz? Prezidan Jovenel gon M 60 sou do kay li, yon M 50, Dimitri Herard retire l pou l ka al kite kay la lib pou l kite nèg yo vin fè aksyon yo gen pwopoze a. Jodi a kiyès ki lakoz mesye? Kiyès ki Dimitri Herard? Dimitri Herard, Martelly Martelly a la mafya. Martelly prezidan konbyen galil ki pèdi nan palè nasyonal? Jis jodi a pa gen nèg ki poze Martelly kesyon. Paske nou tout se kowonpi nou ye, jij kowonpi, prezidan kowonpi, senatè kowonpi, depite kowonpi. Se yon peyi kòmsi m te ka di w de la tête aux pieds ce sont des corrompus qui dirigent d'Haïti. Pa gen moun. Ayiti fini. Èske ap gen yon lòt klas, yon klas, yon lòt klas politik ki pran nesans pou vin bay yon lòt, yon lòt, pou vin bay peyi yon lòt sans? Men c'est quoi ça mesye? Silvouplè abòne avèm nou gen anpil pawòl pou nou pale e nan pwochèn video nou gen pou nou wè les raisons pour les causes on est assassinat Jovenel Moïse rezon koz poukwa pouki pouki moun ki pwofite krim lan nou gen pou nou tout wè tout sa nan video pwochèn video nou gen pou nou pale e nou gen pou nou di tou ki rezon pou ki rezon nèg yo asasine prezidan Jovenel Moïse e erè les erreurs commises pa prezidan Jovenel ki rann li mouri jodi a, nou gen anpil bagay pou nou wè. Tanpri silvouplè abòne ak chanèl la, banm like la, m. Se te yon plezi.